Lapolis kraze kay Vitelhomme Innocent. La n ap gade peristil kay chèf gang sa, se la se la nèg yo konn fè anpil anpil bagay mistik yo epi konte lajan. Lapolis kraze tout sa. Se bravo avèk lapolis nasyonal Dayiti pou gwo travay y ap fè a. Fason nèg yo rive antre lakay chèf gang Vitelhomme. Dayè, misye sove de justesse. Se bon pye misye ki sove l. Menm si gen de trèt o nivo de lapolis la tou ki fè misye lage pye l. Ok? Ki fè misye lage pye l. Gen anpil trèt anndan lapolis la. Men, sa montre klè ke lapolis lan, si l vle, si gen volonte, gen bagay ki kapab fèt. Yo kapab rive trake gang nan jiskokou. Wi. Ebyen, kisa yo rekipere lakay Vitelhomme ankò? Kite m ba ou detay, kite m esplike w, epi ou pral pi byen konprann sa k ap pase nan moman n ap pale la a, madam mesye, lakay chèf gang Vitelhomme Innocent. Mèsi paske avèk ou menm ki like videyo a, ou like videyo a, ou poko abòne epi ou klike sou bouton abòne a, pou fè avèk ou menm tou ki toujou pataje videyo sa nan plizyè gwoup WhatsApp, Facebook, bay plizyè zanmi w pou plis moun kapab rive enfòme. Epi pandan operasyon sa ki te mennen, plizyè inite espesyalize anndan lapolis lan, ikonpri inite de dwòn, gen plizyè materyèl ke yo rive konfiske, pami yo gen 16 radyo kominikasyon avèk, wi, 16 radyo kominikasyon, 4 chajè, yon chajè de Galil, yon chajè de fizi M4, yon chajè de fizi Kalachnikov, de minisyon de diferan kalib, yon mask a gaz, 2 flach, yon dril, yon pistolè defektye avèk yon fizi M1 seri C4 60 25 WR PA, yon pòt baton, yon skrap, yon bwat de dwòn avèk yon aparèy serigrafi. Se sa lapolis lan fè nou konnen ke yo rive rekipere lakay prezime kriminèl sa a, chèf gang, n ap pale de Vitelhomme Innocent. Se li menm k ap dirije gang Kraze Baryè a. Ayiti Kiskeya pote nouvèl la pou ou nan bon jan ti mamit, san retire e san fè okenn ajisteman. Se konsa sitiyasyon an ye. E nou p ap janm kapab sispann felisite madam mesye, ebyen, polisye UTAG nou yo, polisye UTAG yo ki vrèman detèmine pou rive kwape gang nan. E UTAG lan se yon inite anti-gang, nèg sa yo ap fè yon travay òpè, yon travay ekstraòdinè, yon travay ki merite anpil, anpil chapo ba. De dan ka operasyon ki mennen nan baz Kraze Baryè. Fò m di nou depi kèlke tan Vitelòm se youn nan nèg ki fèb anpil. E li menm dayè fizikman se yon moun ki fèb. Men mwen toujou di n sa, chak gang ki genyen anndan peyi a, li gen de koneksyon kanmenm nan nivo lapolis la. Gen de polisye ke nèg yo konnen, yo byen avè yo, eksetera. Anfèt, se yon operasyon ki te sipoze dewoule yè depi 5 è di maten, 5, 6 è di maten. Dayè, zòn sa a kote Vitelòm ye, zòn Pènye a, se pa zòn DDO 2, se zòn DDO 1 ki genyen komisè Domon nan tèt li. Men, le pwoblèm ki a, se ke ou gon DCPA, on parle de Alphonse, ou gon direktè jeneral, on parle de mesye Normil. De mesye sa yo, se pa nèg ki konn goumen. Tankou ou te ka pran yon polisye tankou, lè w pran yon polisye tankou Carl Henry ki bon nan estrateji, lè w pran yon polisye tankou Dorfeuille ki bon nan estrateji, ki abitye mennen de batay, lè w pran yon polisye tankou Alex, Alex Pierre Louis, se yon nèg ki konn batay, lè w pran yon polisye tankou, kòman misye rele ankò, Soljour, Men lè w pran le maître des maîtres, gon lòt m ka gade tou, m ka ale Jacques Adair. Men lè w pran le maître des maîtres, kòmsi se feeling misye sa. Se sa l renmen. On nèg tankou Paraison ki te monte, ki te inisye moun fè montaj bim. Pa bim non, Boyd. E tout moun konnen a 1 000 000%, si gon kò nan lapolis lan ki konn goumen, ki ka goumen, ki rezistan, se Boyd. Sa e san di petèt. Wè nèg pale w de swat, men Boyd la li menm, pa gen jwèt nan sa. Men sa pa Ramo. Ramo pa gen, Ramo poko janm dirije yon batay oubyen t al mennen yon operasyon kèlke pa. Pa bliye lè misye soti nan akademi, li fè yon ti pasaj eklè, apre sa, li rantre e li te nan enspeksyon jeneral kòm polisye ki te, pa egzanp, an detachman. Men misye pa janm kòmsi se yon nèg nan estrikti peyi a, ou tande misye te mennen nan tèt yon operasyon an Ayiti. Sa pa t janm egziste. E se sa m te di Garry Conille jisteman. M di Garry Conille jodi a ou bezwen yon nèg, premyèman, ki konn peyi a, konn peyi a, dezyèmman, ki konn reyalite peyi a, twazyèmman, ki kapab reyini lapolis lan, met lapolis an konfyans, e katriyèmman, ki konn batay, k abitye batay. Paske lapolis ou pral gen la, se yon polis ki vin la pou goumen. E pa yon polis zuzu, w ap chache bagay, eksetera, awogan, se pa sa. Se sa m te di Garry Conille lè petèt li t ap eseye pran konsèy nan chwa direktè jeneral polis. Bon, li menm li t al yon lòt sans, eksetera. Ki vin bay rezilta sa a ou wè l bay la jodi a. Pa gen okenn operasyon jodi a ke lapolis ka mennen san ke l pa genyen sipò task force lan, piske mouvman ayeryen yo, operasyon k ap fèt anlè pou kapab netralize nèg yo, se task force ki pou fè l. Ebyen se klè, nou sonje, lè mesye Kanapevè yo desann pakou al goumen a nèg Gran Ravin, Enben, lè nèg yo pran, nèg Kanapevè pran gwo frap sa a, yo pèdi plizyè grenn nèg. Si task force lan rapidman pa t gentan met yon estrikti pou l lage yon 4 dwòn pou l di nèg yo, ey mesye fè bak. Men nèg yo t ap plonje, yo t ap tou pwofite plonje sou Kanapevè. Se te objektif yo sa. Yo t ap tou plonje sou Kanapevè. Jodi a, yon ti alèz ou wè yo bay la nan nivo Kenskòf. Kenskòf gen plizoumwen yon ti alèz. Kenskòf gen yon ti alèz la, plizoumwen. Men se kisa? Se operasyon ki mennen e nou ka remake nan imaj yo, m pa bezwen difize imaj. Paske fò m di w, lè m gen imaj yo, mwen genyen yo pou m ka sur de sa m ap di a. Paske m pa pran pawòl nan bouch moun. Fò m gen imaj m ap gade l epi m asime mwen di sa m di a. Men si m pa gen imaj, m p ap di anyen. Nou ka remake sè dènyè tan, genyen de nèg nan firm sa a ke Leta angaje a, ou remake nan de operasyon k ap mennen vre, ou wè pye nèg nèg sa yo met pye yo atè. E m pale a de polisye ki nan mouvman a nèg yo, yo di yo resi pa ka konprann nèg sa yo, nèg sa yo gen yon prensip. Se sa yo rele. Nèg sa yo non sèlman yo regilye, men gen yon bagay ki jwe an favè yo, se ke nèg sa yo, yo toujou alè. Si w di yo 6 è, 6 è. 5 è di maten, 5 è di maten. 2 è di maten, 2 è di maten. Petèt se yon operasyon ki te sipoze dewoule yè depi 5 è di maten. 5, 6 è di maten. Dayè, zòn sa a kote Vitelòm ye, zòn Pènye an, se pa zòn DDO 2, se zòn DDO 1 ki genyen komisè Domon nan tèt li. Men, le pwoblèm ki a, se ke ou gon DCPA, on parle de Alphonse, ou gon direktè jeneral, on parle de mesye Normil. 2 mesye sa yo, se pa nèg ki te.